Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Ou sou platfòm sosyal YouTube nimewo 1 pou konn tout sa k ap pase sou atis ke w renmen anpil yo, men sa ki atis. Jodi a nou pote yon nouvèl pou ou konsènan Shabba. Nou konnen Shabba deja, misye te gen yon mezantant avèk Pouchon avan yè swa nan Esquina Latina, ebyen kote mesye yo te gen vrèman yon bat bouch e bagay la te sòti mangonmen kote Shabba te fè kòlè leve l al lakay li kite djaz la ap jwe. Anvan n kòmanse antre nan detay, n ap di w pa bliye abone avèk chanèl la, se grenn fason ou kapab ede nou avanse pi douvan. Si w gentan abone, envite de twa zanmi fè sa, donk yo p ap peye yon goud sou sa ok. Envite yo vin nan rezo sosyal nou YouTube nimewo 1 an, men sa ki atis. Ebyen, kòm nou te anonse w nan tit jounal la, Shabba, mesye sa ki rele Hervé Anténor, bon non li, misye te nan yon ti bat bouch avèk Pouchon Duverger ki se lead vocal Djakout Number One, ebyen jan bagay la ye la ant mesye yo, bagay la genlè gen kèk moun ki te simen kèk ti pwav nan zòn nan, nèg sa yo manke goumen, jan n te konnen l lan. Ebyen aprè bat bouch sa, Shabba bò kote pa l, misye sòti yon nòt pou l di ke li pran yon poz. Nòt sa a date de 13 avril 2019. Ebyen, Shabba di konsa, Bonswa tout moun, mwen menm Hervé Anténor aka Shabba, mizisyen, konpozitè, ko-pwopriyetè Djakout Number One, mwen vle prezante ekskiz mwen bay tout fanatik Djakout Number One, piblik ki te fè deplasman nan Eskina, tout moun ki t ap swiv sou rezo sosyo yo, fanatik konpa pou konpòteman mwen te genyen yè swa. Mwen te renmen ke nou konprann ke tout sa ki rive e paske mwen pa t ka kenbe ankò e mwen regrèt anpil jan mwen te aji a. Mwen vle anonse piblik la, fanatik konpa, fanatik Djakout Number One, ke mwen deside kanpe pandan yon ti tan pou m pa pèfòme ak Djakout Number One jis pou mwen ka chache yon bon jan solisyon tèt frèt nan respè ak rès ekip la e rezoud pwoblèm yo ankò yon lòt fwa, eskize m, Hervé Anténor, Shabba. Se konsa Shabba te voye yon nòt pou fè kwè ke l ap fè yon ti poz aprè ti bat bouch. E m te di nou deja, pwoblèm sa ki gen anndan Djakout la, se pa yon pwoblèm ki date de yè oubyen de avan yè sèlman, se yon bagay ki date de lontan. Ti Joe Zenny bò kote pa l, misye pote sipò li avèk Shabba. Nou konnen Ti Joe, e donk yo toujou di pèn mizisyen se pou tout mizisyen. Ebyen, Ti Joe pote sipò li bay Shabba. Poukisa Ti Joe pa pote sipò l bay Pouchon tou? Donk, sa vle di, èske se Pouchon ki antò? Bon, nou p ap opine, n ap kite sa pou fanatik yo kòmante anba videyo a pou yo di poukisa Ti Joe se kote Shabba li ye. Ti Joe li menm li te ekri yon nòt sou Instagram li, Ti Joe di, Chab tande! Se pa tout moun kote w ki kontan wè reyisit ou. Anpil moun pa aksepte evolisyon sosyal ak ekonomik pwòp fanmi yo. Ale wè pou zanmi. San yo pa konnen ki sakrifis ou fè, ki kantite diferan fason ou chache lavi a. Anpil fwa tou lè w evolye ou pa rann ou kont ou chanje. Anpil fwa fò w tande moun ki konnen w e ou fè konfyans ki pou fè w wè sa. Sa rive m nan djaz pa m ke m fòme, sa rive m ak moun ou pa ta sipoze ki jis mande tèt yo poukisa yo pa nan plas ou. Benediksyon w se kè w, nanm ou ak jan w viv ak moun. M fè vi m y ap rele m ipokrit, m fè vi m m vin m ap tande m pa bon, m rasis, mas lòt bò, e mas mafya etc. E poutan Bondye pa janm kite dèyè, kite m dèyè. Li pa janm pa ban m viktwa. Menm si moun ri m jodi a, men l toujou leve m byen wo e apre sa. Chab, fè sa kè w di w fè, swiv kè w, viv menm jan, padone tout moun men pa bliye yo. Si w bliye w ap repran menm kou a ankò. Aprann padone, viv anpè nan kè w, ak tèt ou, ak nanm ou. Epi toujou fè oto kritik, bay tèt ou rezon kote w gen rezon, men aprann bay tèt ou tò kote w gen tò. W ap toujou viktorye. Nan tout batay lavi a, se nèg ki gen bon kè ki sòti viktorye. Mwen m avè w e mwen kanpe dèyè w 100%, ke w antò, ke w pa antò, sipò pa m nan ou genyen l je fèmen. E pèsonn pa ka fè w anyen depi m la. Ou konnen m ap goumen, m pral devan jij ak nenpòt moun nan depi se pou ou. M p ap ankouraje w kite, ou pa sèl moun ki gen rezon. E lè gen 2 kan, chak kan ap gen rezon pa yo. Ou pa pafè, men sa w vle fè a fè l. Mwen la, men nan je pa m, w ap toujou moun mwen renmen an ak tout defo w. Se konsa Ti Joe Zenny te ekri yon nòt pou Shabba pou l montre sipò l avèk Shabba ok. So Ti Joe di li prè pou l al menm devan jij pou Shabba. Antouka se bèl bagay lè yon lòt frè ap montre love pou lòt frè l konsa. Donk m panse sa se vrèman yon bèl bagay. Antouka, n ap di tout moun ki t ap gade videyo a kite yon kòmantè di kisa w panse pa rapò avèk desizyon Shabba pran an e kisa w panse pa rapò avèk love Ti Joe Zenny bay Shabba e montre sipò l avèk Shabba ok. N ap di tout moun babay randevou pou yon lòt videyo. Pa bliye ke w sou platfòm sosyal YouTube nimewo 1 an, men sa ki atis. Pataje videyo sa sou YouTube, Facebook, Twitter, yon fason pou ka fè mesaj la rive pi lwen.